Frè Exavier, nou di w egzakteman bòn fèt. Frè Exavier se yon bon manm legliz la. Nou gen egzakteman 8 mwa, ben wi, n ap gen 8 mwa depi kowona deyò rantre bò zòn mas, depi Masisi soti legliz la depi an mas. Depi an mas nou pa wè egzakteman frè Exavier. Nou konprann pwoblèm sante l, men li toujou egzakteman trè byen. Nou, li lakay li, men legliz la toujou sonje l, paske lè m di yon bon manm legliz la, li pa janm chak mwa pase pou li pa voye yon ti anvlòp legliz la. Se sa pastè a rele bon manm nan wi. Sa k gen la, e sa k pastè a rele bon manm nan wi. Lè w gon manm legliz ou, li gen 8 mwa, se lakay l ap pran legliz la, epi chak mwa li voye yon anvlòp pou bil legliz la peye, se pa bon manm li ye? Li nan syèl deja? Moun ki pa voye a, si yo bon manm, yo bon manm pou Bondye. M pa konnen si yo bon manm pou Bondye, men yo pa bon manm pou mwen. An ou gen 8 mwa ou pa vin la, ou gen 8 mwa ou pa vin la, ou pa voye yon peni la, si se pou ou legliz la fèmen wi. E se chak mwa wi, se chak mwa bil legliz la peye, ou gon elektrisite k ap vini pran 2000 dola nan men w, epi ou gen mortgage legliz la pou peye, epi moun nan, manm nan di se manm legliz la li fè, li gen 8 mwa li pa voye yon peni legliz la, epi pastè a pral rele sa bon manm. Mwen kapab mache, mwen konn achte figi moun pou m rele w bon manm. Frè Exavier, bwavo pou ou, ou se yon bon manm legliz la. Frè Exavier, nou ta pase tout tan an pou nou di w bòn fèt, paske ou se yon bon manm legliz la. Ou pa lè m te rive kote, lè m te rive sou, lè m te rive sou sè Julienne, nou pa tan m te pran sou sè Julienne, malgre li gen konbyen mwa li pa vin legliz la, men chak mwa ou toujou voye dim legliz la pou kenbe legliz la vivan, e pa vre? Pou kenbe legliz la vivan. Lè w fè pati de yon asanble, m ka konprann gon pwoblèm ki vini, ou pa ka vin nan asanble a, paske lafwa w pa pèmèt ou vin nan asanble a, m ka konprann, men legliz la depanse pou l voye legliz la pou w lakay ou, pou w asiste, men ou ka pase nan mèl la, lage yon ti chèk, ou ka pase nan mèl la, voye egzakteman, lage yon don. Voye dim ou pou pèmèt legliz la toujou peye. Paske se mwen avè w ki konvèti. FPL pa konvèti, bank ki ban m loan nan ka fè m achte auditorium nan, li pa konvèti. Fò m peye mortgage la, e pa vre? Fò m peye mortgage la. Se sa pastè a rele bon manm. Frè Exavier, bwavo pou ou. Sè Julienne, bwavo. Tout moun ki pa vin legliz la, men k ap koute legliz la lakay, anben si w bezwen bon manm pastè Zacharie, voye dim nan vini. Voye don an vini. Toutan ou poko voye, ou poko bon manm nan legliz la. Bon mwen m ap mande egzakteman, tankou dimanch la m ap pale avèk sè Carole, epi sè Carole egzakteman di pastè, epa m pa ka pran legliz la ou retire m nan bagay la. M di bon si m te retire w, kòm si m te retire w, li t ap byen bon. Pase ou voye, ou te konn voye dim legliz la, ou gen 4 a 5 mwa ou pa voye dim legliz la. Epi li ri, epi li di m l ap vini. Sè Carole, voye dim nan pou mwen. Ou te di m w ap vini jodi a, m pa wè w jodi a, voye dim nan pou mwen, paske san dim nan, legliz la egzakteman pa ka peye. Voye dim nan pou mwen, sè Carole, m konnen w ap kwè. Depi se manm Bon Samariten, moun ki nan Bon Samariten pwolonje yo, m gen moun nan Bon Samariten pwolonje ki New York, ki Orlando, ki Jacksonville, k ap koute legliz la, m bezwen nou fè yon jès damou maten an. Voye egzakteman kòb legliz la maten an. Zelle legliz la nan 561 860 62 92. Zelle legliz la nan 561 860 62 92. Tout manm legliz la, ni manm Bon Samariten pwolonje, ni moun ki prè, ou gen egzakteman 3 mwayen m ba w maten an pou kontribye legliz la. Zelle.